So, alright, this is deep though. Yeah. Se, malgre m p ap gad nan miwa, this is deep. Men, yeah, I think, talking to me 13 years old. Fyète, fyète, se tou, se, you know, it's a beautiful life, jan, enjoy chak etap yo. Gen etap k ap pi difisil ke lòt, but it's alright. You just have to keep going, you know, epi make sure that ou pa jis te travèse etap yo paske ou dwe travèse etap yo, men pwofite de peryòd yo, j'imagine, you know. Men mwen menm jodi a, 33 ans, donc je pense que, yeah, il y a beaucoup de fierté, anpil, beaucoup de choses ont été réalisées, anpil, anpil moman difisil, but maybe I'm the proof that it's doable, you know. So, do it with ease, young boy. Yeah. That was deep. It was? How do you feel about it? M pral fè l pi souvan. But you know what? Ok, paske ou pa fè egzèsis lan, ou pa gade glas lan. I know. Èske ou reyalize ke yon fwa ke m kòmanse eksplike w, ou reyalize ke wi, se pa yon bagay ke mwen fè vre. Sa vle di pran tan m gade tèt mwen epi pale ak tèt mwen nan glas la. Pa jis gade si m byen, si m byen abiye. Non, an fèt, wi, wi, m rann mwen kont ke m pa t fè sa, first of all, men l'autre jour, j'ai demandé à quelqu'un que j'aime beaucoup, m di l, m bezwen foto timoun li, you know? E m voye foto timoun pa m ba li. So, and then m di l, you know, I want you to remember, in the middle of all that, I'm still that boy. You see? Dèyè tout, you know, prestans, edikasyon, whatever, kòman w te kab rele l lan, I'm still that kid, you know? Epi, m panse ou menm tou, se menm timoun sa ke w voye ban mwen an. So, when I'm thinking of you, anvan ke m antre nan nenpòt duel, whatever sa l te ka ye, ki te ka fè w mal la, I'm thinking of that kid, you know, not the you that I'm seeing right now. So, se te yon egzèsis ki te plizoumwen sanblab, men, but this is really deep. Yes, epi tu n'as pas fait, hein. Ah, come on! I did, Antouka, sa mwen toujou di tout moun, kèlkeswa sa w ap fè nan lavi, kèlkeswa jan chak jou w leve le maten ou gon rèv, w ap eseye siviv oubyen viv, pa janm bliye ti gason sa. Pa janm bay vag a ti gason sa. Paske ti gason sa l te gen rèv, ti gason sa l te gen pè, ti gason sa te gen dwa pa menm konnen li t ap moun li ye jodi a. Ou konprann? So, mwen avè w nou gen dwa pa janm fin pale, men à toute bonne chose a une fin. Definitivman. Ok? Donk, te kontan genyen w. Tout plezi. Kontinye bon travay w ap fè a. And, m si ke tout moun yo anba live la pa vle nou ale. But fòk nou ale. C'était le dernier show pour l'année 2025. Mwen swete nou tout nèt yon bòn ane 2026. Ok, jan m toujou di l, 2026 fwa pi move. Mèsi pou lanmou an. Nou tèlman ban m lanmou ane sa, se yon bagay enkwayab. Mèsi pou lanmou an. Mèsi pou sipò a. Mèsi paske nou fè m gade, nou fè m anvi bat moun. Nou fè m frekan. Mèsi pou sa, mèsi pou sa. That's not true. My dad keep telling me that I have to stay humble. I'm joking, okay? So, Happy New Year, everyone. Mèsi paske nou kontinye ap go free.